Kòm tout moun konnen l, dosye viza 1500 dola ameriken pou antre Brezil la se sa k ap fè aktyalite sitou nan moman an la. E se de sa ke nou pral pale w toutalè konsa. Lapolis federal ta sanble foure bouch nan bagay la paske te gen yon gwoup ayisyen ki te fè yon delegasyon ki te ale nan lapolis federal sitou nan zòn Santa Catalina e ke lapolis gen dosye a an men. Rete la, n ap sèlman pran yon poz, n ap retounen pou n vin pale ansanm avèk ou e fè w tande kòman sa ye, sitou nan anbasad Ayiti a. Nou retounen, wi, nou retounen, se sa k fè n ap mande w, ou menm ki ap gade videyo a, pran yon ti chèz pou w kapab chita paske enfòmasyon yo anpil e se de verite kache ke nou pral pale ansanm avèk ou la. Nou di bonjou oubyen bonswa avèk chak grenn moun k ap gade videyo sa a, sa pral depan de lè w ap gade videyo a oubyen nan ki peyi ke w ap gade videyo sa a nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Dosye viza 1500 dola ameriken e gen moun ki menm vann li 1600 dola ameriken e se sa ke nou vin pale ansanm avèk ou jodi a nan videyo sa a. Te gen yon gwoup ayisyen ki te deside fè yon delegasyon e se sa t ap pwone sou tout rezo sosyo yo pou te gen yon mobilizasyon pou te kapab jwenn avèk lapolis federal nan peyi Brezil pou yo kapab sitou mete lapolis federal okouran de sa ki ap pase nan anbasad Ayiti a ki nan baz OIM kote ke moun sa yo yo gen yon sous oubyen de malfetè oubyen vòlè ke yo regwoupe yo ansanm pou yo kapab vann viza a 1500 dola ameriken nan anbasad la dirèk an Ayiti. E se si tout moun konnen viza a se 60 dola ameriken ke l te ye, li apèn monte 80 dola. E viza sa a ki vann 60 dola a se pou baz OIM ke 60 dola sa a li ye ke w al depoze l nan bank m kwè nan Sogebank pou OIM, sa vle di pou peye lokal la. Men viza Brezil la nòmalman se gratis ti cheri ke l ye. Men kòm nou konnen l, Ayisyen se yon nasyon ki mechan, yon nasyon ki sèlman wè nan tèt li sèlman, ebyen yo met tèt ansanm pou yo kapab toupizi Ayisyen ki vle antre Brezil yo. Bagay la te pran lari, bagay la pran lari, se tout moun k ap pale de bagay sa. E nou konnen aktyèlman la, tout jèn ayisyen ta renmen kite Ayiti pou antre nan yon lòt peyi oubyen al viv nan peyi Brezil sitou ki petèt nou kapab di ki pi fasil pou yo al viv. Donk, moun yo, yo met ansanm, kriminèl yo met ansanm, kote ke viza la ap vann 60 dola nan anbasad la, ebyen yo kreye yon kò malfetè pou kapab toupizi jèn ayisyen sa yo, sitou nan moman ki bezwen vwayaje. E nou konnen ayisyen depi bezwen vwayaje, kèlkeswa pri, kèlkeswa jan sa ye, y ap peye l pou yo kapab kite tè a paske nou konnen sitiyasyon lakay kòman li ye. Ebyen, te gen yon gwoup ayisyen ki te deside met tèt yo ansanm pou yo te kapab fè yon kominote oubyen yon delegasyon pou yo te kapab vrèman ale nan anbasad, nan lapolis federal ki nan peyi Brezil pou te kapab fè mesaj lan pase. E nan semèn sa a la ki sot ekoule a, lapolis federal reponn moun sa yo, yo di yo ke yo pran dosye a an men e ke yo pral fè swivi. E se si yo garanti kèlkeswa moun yo ta depoze, ki ta al depoze anbasad oubyen paspò nan anbasad la, yo ta mande plis ke 80 dola, se just pran dokiman moun nan, pran tout done moun nan, epi al depoze l nan yon espas ki byen konsève swa ke nan lapolis oubyen nan dcpj ki nan peyi Dayiti a pou swivi a kapab fèt. E se youn nan rezon k fè n ap di, e nou ap tou lanse yon mesaj, si tout fwa gen nan moun sa yo ki ap gade videyo a oubyen ki swa ki gen fanmi yo, zanmi yo k ap gade videyo a, pou yo fè anpil pridans, pou yo pran anpil prekosyon. E nou menm tou ki bezwen vwayaje yo tou, fòk nou fè anpil pridans avèk sitou dè Ayisyen ki bezwen kite Brezil, ki vle fè pase tèt yo kòm ajans pou yo kapab ba w viza pou yo pou antre Brezil. E tandiske gen anpil ladan yo ki pran kòb sa a, ki pran kòb moun yo, yo te plase tèt yo kòm ajan ki pou kapab fè yo jwenn viza pou antre nan peyi Brezil, yo menm yo pran kòb sa a, yo pran wout a pye Etazini an pou yo antre Meksik oubyen Panama, m pa konnen, pou yo kapab rive Meksik. Donk, yo kase kou ti malere yo, kase kou ti jèn ayisyen ki ta vle al viv nan peyi Brezil yo, yo pran kòb sa yo, yo menm yo pran wout la pou yo kapab jwenn pou yo depanse. Sa k fè ou menm ki ta renmen vwayaje, ou gen yon moun ki di w li ka fè w jwenn viza, pran anpil prekosyon e chèche anpil, anpil jistavan ke ou remèt kòb sa a avèk moun sa a ki di w li ka fè w jwenn viza. Nou gen yon zanmi, nou gen yon zanmi ki t ap fè entèvansyon avèk yon dam ki ap travay anbasad la ki an Ayiti, ki se menm vòlè yo. Donk, ki t ap fè yon ti entèvyou ansanm avèk dam sa a, e touswit aprè nou pral fè w tande dam sa a ki ap pale ansanm avèk misye, avèk de kesyon ke misye ap poze dam nan ki trè di, ke dam nan t ap reponn li. Men jistavan, n ap konseye ou menm, avan ke, wi, ou gen dwa bezwen pati, men avan ke ou envesti kòb ou an, chèche konnen avèk ki moun ke ou pral envesti kòb sa, kiyès ke ou pral livre kòb sa. Paske nou konnen jan sitiyasyon an ye, ou gen dwa bezwen vwayaje sèt, men konnen kiyès ke w ap bay kòb sa. An nou ale tande ansanm kesyon ke sitwayen an t ap poze dam nan, misye se yon jounalis li ye, yon jounalis an liy, ke li t ap poze dam nan de kesyon e ke dam nan t ap reponn. Mwen rive nan rezo a, m pral fè w tande dam sa a ki travay nan anbasadè an Ayiti an, si w ta renmen rantre devwa l, ann swiv avèk mwen. Men ni, men kisa l eksplike m. M te poze l yon kesyon, m di madam, konbyen viza a vann, silvouplè? Madam, èske w ka di m konbyen viza a vann? Pale ansanm avèk mwen nan piblik lan, di m konbyen pri viza a ye. Ann koute avèk mwen. Bon, viza Brezil la vann 1500 dola. Nan 2 mwa l ap jwenn. Konbyen kòb? Esplike m, m pa konprann sa w di m nan. Kòman, kisa w di m? Repale, esplike m sa w di a. Bon, viza Brezil la vann 1500 dola. Nan 2 mwa l ap jwenn. Viza Brezil la vann 1500 dola, nan 2 mwa l ap fè m jwenn li. Mezanmi. Madam, e ki kote ou jwenn viza sa a w ap vann 1500 dola a, si anbasadè a se 60 dola l vann li? Aktyèlman m konnen l a 80 dola. Kòman l fè a 1500 dola toujou? Eksplike m kijan ou menm ou kòm fi ou fè gen viza sa a w ap vann a 1500 dola, kijan ou fè jwenn viza sa a? Eksplike m. Pa mwen menm ki fikse pri viza, se anbasad la ki fikse pri l. Epi anbasad la m ba l 10, 15 moun, epi sou 10, 15 moun nan anbasad la peye ajans lan. Se pa mwen menm ki fikse pri. M ap travay, yo peye m. Men. E m pa konn kijan pou m ta pale avè w, paske m panse aprè katran nan yon sèvis konsilè mwen kòm konsil, m pa kwè m te ka, m pa kwè w te ka montre m kijan pou m pale a moun, paske pa jou, m pa konn konbyen moun mwen resevwa devan m. So m gen yon fòmasyon pou sa m ap bay la. Epi mo raketè a anlve l paske e m pa kwè w konn a ki moun w ap pale a. Vwala madam mesye, se konsa ke mesye Anel li menm ki se yon jounalis an liy ki ap bay enfòmasyon e ke li tap poze dam nan de kesyon trè sevè e ke dam nan tap reponn li konsa. Donk nou panse ke ou menm ki ap gade videyo sa a, ou gen yon zanmi oubyen ou gen yon fanmi swa ki ta renmen vin Brezil, donk lè w fin gade videyo sa a, fon ti rele l, fon koze ansanm avèk li, pou l kapab fè anpil pridans, pou l pran prekosyon pa rapò avèk moun ki di yo ke yo ka fè yo antre Brezil pou y ap fè yo vann yo viza pou 1600 dola e ke mwen menm tou m gen zanmi ki ta renmen vini e viv nan peyi Brezil, men malerezman lòske yo tande 1500, 1600 dola sa a, yo fon ti ralanti. E se nan ralanti sa a, tout moun ap ralanti, tout moun ap fè ti bak, ebyen enfòmasyon an li vin gaye nan tout rezo sosyo ou tande pawòl la, ebyen finalman yo jwenn sous vòlè a, yo jwenn sous kriminèl yo ki ap toupizi pèp ayisyen an nan kesyon vann viza pou 1500 dola ameriken an. Nou rete kwè videyo sa te sèvi w, nou rete kwè ou renmen videyo a, ebyen ede nou pataje pou plis moun kapab tande, lòske yo tande, yo va pran prekosyon pou kòb yo kapab pa pèdi, jan ke anpil moun deja viktim pa rapò avèk kòb sa yo e yo envesti nan mal la. E trè to nou gen pou n retounen avèk yon lòt videyo pou ou, pou n fè w tande de viktim ki deja pèdi kòb yo nan menm vòlè sa yo n sot ap di w la, ki pran kòb nan men moun yo e pran wout Etazini a pye, d'une façon à ce que e pou yo kapab antre Etazini, tandiske moun nan li menm, li fin ba yo kòb la, yo pèdi. Nou renmen w anpil e se sa k fè nou p ap kenbe w anpil tou, men n ap mande w kite yon ti like, kite yon ti kòmantè epi pataje videyo a pou plis moun kapab enfòme de sitiyasyon an kijan.